Pran yon vè tou de nwa la. You not agree. Tou de nwa, mov. You have black. Sa abiman. You wear with black. Ou chèche, chèche yon bon sizo mwen. Search something for me, a knife for me. Tou de nwa, mov. Ou konn sa vle di? Ou konn sa, ou konn sa sa vle di? You know what does that mean? Ou abiye an mò. Ou abiye an as death. Bawon lakwa. M ap chire sa sou ou. Mèt chire l, papa. Mèt chire l. Ou pa gen dwa abiye, se yon pastè ou ye. Se pou w note sa w ap met sou ou. Gen de vye rad, se ou pa mete. There are some dress you don't put on you. Se fini wi. Se sa li ye wi. Wi. Kanpe la. Non, fò m chire l. E yo pa pot sizo a mwen? Kiyès k al dèyè sizo a? Oh, tou de nwa. Oh, oh, m konnen ou move. Wi, pa dèyè sa menm. Wi. Mwen kòmanse tchake sa. Wè. Wi. Wè, ban m. Wi. Ban m, ban m chemizèt la. Wi. Wè. Wi, se sa wi. Wè. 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 Pou pa janm mete mov avèk nwa, tou de nwa. E bawon ye? Are you Brahmin spirit? On wa pa ka abiye konsa. A king cannot dress like this. Mwen m ap tann. I'm waiting. Wè, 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 You see? Wè. I don't wear with black. Bon, m gon moun pral fòme espesyalman pou mete devan baryè a, pou kontwole fanm, gason k ap antre la avèk rad wach wach. Who's getting with any kind of M ap kontwole nou. I'm watching out after you. Paske rad sa ou mete a, The way you wear, li p ap anpeche ou al nan syèl, it won't prevent you men to l go ap to heaven. anpeche ou gen gras Bondye. It can prevent you from having the grace of the Lord. Li pa anpeche ou, si w konvèti nan kè ou tout bon. If you really Li pa converted, li p ap anpeche ou al nan it's syèl, not gonna non. prevent you from Men l ap going anpeche to ou heaven. But it can gen gras prevent you Bondye, from gen having the gras grace pou of the ta Lord. sove moun. Gen gras Having the pou ta grace to delivre save moun. people. Ou p ap ka jwenn. You won't find it. E ou menm lè fini, ban m kontwole etwal sa ki nan You have to kravat ou a, let se me etwal li ye. control the stars on this. Kenbe l mwen. You can take it. Gen de gras w ap pral desann non. Se yon rad ou gen sou ou wi. Reyon Bondye pa ka antre sou ou. The way of God cannot get into you. E poutèt sa, lesyèl gen, That's why the lesyèl heaven gen koulè pa l. Has the own color. Koulè pa l, koulè lesyèl, se ble blan. This is blue and white. M pa di yon moun pou fè blan kòm yon latri I don't tell you to take the white color as M pa di yon moun pou fè ble a kòm yon latri pou ou. I don't tell you to take the blue as idolatry. Mais je suis écrivain. I am a M ka writer. ba w senbòl. I can give you the Chak koulè ki symbols gen la. of all the colors who's here. Amen. Amen. Ke le Seigneur bénisse w. May the Lord bless you. Netwaye pla, tande. Netwaye pla, netwaye pla, netwaye pla. Clean, clean, clean your recipient. Manje ka vin nan Clean, pla. you don't know what provision, what food you can get into your recipient. Netwaye. Clean your recipient. Netwaye pla. Sè Malinda Aouba, mwen salye w. Kenbe fèm dans la foi. I greet you, sister. Chak moun la, kenbe fèm. Stay strong in the faith. E kounye a m pral kreye yon lòt liy la. I'm gonna create a new M pral kreye yon lòt liy. I'm gonna create a new line. M te kreye yon liy anwo. I created Liy pa m nan, depi w moun ladan, ou pa ka pa sove. My line, if someone is in it, you must be saved. Au nom de Jésus-Christ. In the name of Jesus Christ. Paske m ap kwense w. Because I push you. M ap kwense w, m ap kwense w, m ap kwense w. Push you. An verite, Truly, Madan Amel, Madan Apot Amel Lafleur, Mrs. ou mèt mouri. Even you die. Mèt mouri. Even I die. Pastè Merlo, m konnen w anvi al lakay ou. I know you wanna go to your house. Ou mèt mouri. Even you Men die. pou le syèl pou ye. But for Jesus Christ you have to be. You must be. Pou le For syèl. heaven. Mesye. Guys. Pastè Charlson. Pastor Charlson. Ou mèt mouri, wi. You can M fin die. prepare w, Pastè Gizine. I don't prepare Ou mèt mouri, wi. You can die. Kite madanm nan, kite Let si madanm nan vle. Let your wife, if they want. Madan Charlson, ou vle viv, ou vle viv pou jamè. Do you wanna live forever, Mrs. Charlson? E sa fè m di nou, lè Bondye ban nou yon fi, When the Lord give you a wife, the Lord lend you the wife. E zafè Bondye li ye, li pa pou ou. Borrow you. This is the things of Jesus Christ. Li pran lè l vle. Not yours. He take it when he want. Amen. Amen. Pandan Ezekyèl kouche ak madanm ni konsa. Ezekiel was Ezekyèl kouche bò kot madanm li konsa. Lè Ezekyèl vin gade li, Ezekyèl rele Ezekyèl, Ezekyèl e pwofèt li ye. Ezekyèl, wi Seyè. Ou wè bèl madanm ou kouche bò kote l la? Ou wè madanm ou renmen anpil la? The beautiful wife you love so much? Ou wè madanm, ou wè madanm Ezekyèl di, m wè l wi, m wè l wi. Li di, m ap pran l, tande. I saw her. I will take her. The Lord says, I will take her. Ezekyèl di, w ap pran l? Li di, m ap pran l, tande, pou mwen li ye. Ezekiel says, You will take it? The Lord says, It's for me, I will take her. Ezekyèl ap pale Bondye, li di, ke m ap ba w bagay ankò. M ap di w bagay. E pa pwofèt Bondye ou ye? Ebyen, m ap pale avè w antan pwofèt. I'm talking to you as a prophet. M ap pran madanm nan, piga w ri. I will take the wife. You don't have to cry. Piga w kriye. You don't have to cry. Piga moun pot manje ba ou, ou menm pou fè manje. For people not bring food to you. Mezanmi. Ou pa gen lanmò. You don't have death. Pastè Ismaël, ou tande? Pastor Ismael, do you hear me? Lè w pwofèt Bondye. When you're a prophet of God. L ap, Ezekyèl dousman. Ezekiel said, Li fin pale Ezekyèl nan maten, After talking nan to Ezekiel aprèmidi, in the madanm nan afternoon, kouche, li pran afè l. And the wife went to sleep. Jiskaske And the Lord Ezekyèl mouri, take it. Ezekyèl pa janm gen madanm ankò. Until Ezekiel never have a woman, a wife anymore. Madanm, e prete Bondye prete m ou tande. Mrs. Hamel, the Lord borrow me to you. Prete, prete. The Lord borrow you myself. Merlo e prete. Merlo. Jezi prete w. Jesus borrow you. Moun nan konnen. Merlo. Bon, m ap di w bagay. I'm telling you something. Nou mare kè nou. Stay strong. Pa gen moun ki gen kay sou latè, non. There's nobody who have house in the earth. No one. Ah. Oh. Sa w te gen sou latè? What do you have on the earth? Hein? What do you have on the earth? Bib la pa ta di nous sommes des passagers. The Bible would never say we are passengers.